Amen, amen. Donk, sakrifikatè yo la pou sa. Ou pa la pou chache Bondye kòm prensipal. Yo te bay zam. Yo t ale. E lè yo ale, pèp la gen aksè pou pèdi. Paske pèp la, a sèt epòk, fò l te jwenn yon chèf, fò l te jwenn yon moun k ap mennen l, yon moun k ap gide l, k ap di l men sa pou l fè. Jodi ou jwenn gras, ou pa byen tann pastè vin priye lakay ou. Non, ou annik konekte la ou menm, plo. Epi Jezi reponn ou, a bay sakrifikatè, vin dèyè do chèf la, ajenou ap kriye pou mwen, minwi, inè apre, pastè vin sove m, m antrave, chak ou pa. Sakrifikatè. Yo pa t gen kapasite moral, relijye pou fè travay Bondye a. Menm diferans ak sa ki pi, sa ki enpi, yo pa t kapab fè. Yo te vin avèg espirityèlman paske yo pa ka dekouvri ni sa k bon, ni sa k pa t bon, paske espirityèlman palan, yo vin avèg. Menm jan jodi a, anpil lidè, anpil manm legliz, yo avèg espirityèlman, yo pa konn ni sa k ap fè yo byen, ni sa k pap fè yo byen, tout sa yo jwenn yo met, yo mete. Tout jan yo jwenn yo abiye, yo abiye. Tout sa k vin nan bouch yo, yo di. Paske yo avèg espirityèl. Yo te souye tanp Bondye a ankò. Se plis enterè pèsonèl yo ki te enpòtan pou yo. Koripsyon t ap fini akoz tout bagay sa yo. Bondye te dwe jije Jerizalèm. Sa k ap pase Ayiti yo la a montre nou nou merite jijman Bondye kon jijman Jerizalèm nan. Se te rebelyon, souye, salte, opresyon, enkredilite, koripsyon, plizyè lidè, pwofèt enfidèl yo, sakrifikatè enfidèl yo ki te rann jijman sa a frape a Jezi. Lè w pèdi chemen Bondye, vin gade, vin fou. Lè w pèdi chemen Bondye, lè w pèdi pozisyon kòm prens, e gade w wè esklav yo moute cheval. Nou te prens ou pa prens ankò. E n ap mache a pye, nou te esklav etranje la. Èske ou pèdi liy nan kòm chèf k ap dirije, kòm lidè prensipal? Ou gon jan pou ye, ou dwe enfliyanse paske sou pèp la pou enfliyanse yon dyapason kòm lidè. Senyè pase yon woulo a Jerizalèm sou chèf yo. K ap kouche k ap manyen fi. Ap grate avè jèn fi. Ay chèf. E chèf li gen pouvwa nan men. Sitiyasyon an te grav anpil, menm chèf relijye yo t ap mal fonksyone. Pwofèt yo te fo, epi yo te fè konplo ak prèt yo pou yo te defòme ak pèvèti lwa Bondye pou yo ka satisfè enterè pèsonèl yo. Sakrifikatè yo devalorize sa ki sakre yo, yo te plonje nan idolatri, nan sakrifye zanimo ki pa fèt pou sakrifis. Yo pa t yon modèl pou pèp la, selon Ezekyèl 22 vèsè 26. Yo pèdi sans responsabilite yo nan sosyete a. Yo kondwi pèp la nan fènwa. Jodi a, tablo a pa diferan atravè mond lan. Nou wè ak tande anpil lidè relijye k ap fè anpil bagay ke Bib la pa ansenye. Chak semèn gon seminè. Chak semèn gon konferans. Vin enskri, vin bay non w. 200 pèso, 300 pèso, 1000 pèso, tèt lidè 1500. Ranmase. Li pa diferan jodi a, yon pakèt bann lidè k ap fè sa pawòl la pa di, modifye l, falsifye. Sa nou dwe konnen, tout sa se yon siy ki montre n ap avanse a gwo pa. Retou Kris la, ann wè kòman sa te ye nan dènye kategori. Pa etone. Le tan ap avanse. Nou nan lafen dè tan. Bon, 50 jou revèy, 50 jou revèy sa, chak jou ap pote ofrann. 50 jou revèy, chak jou ofrann. Epi anvlòp nan pou dènye jou a. Li pa anseye sa non. Li pa anseye sa non. Sa fè w vin pòv. Menm moun ki t ap pote, menm moun 50 jou a, se menm menm k ap la dènye jou a. K ap pote chak jou 10 goud, 15 goud, 20 goud, chak jou k ap pote a, se menm menm dènye jou a. Bon isi a, m pa konprann fò yo peye toujou. Se twòp mizè. Se twòp mizè. Bon, konn sa k bèl la? Ban m di w sa k bèl la. M pa nan repons mwen toujou. Ou konn sa k bèl la? Se paske mwen menm, paske mwen menm, lè m ap pase 3 akò senp la, sèlman senp, m pa pase plis, 3 akò senp. Lè m ap fè 2 kout bagèt la, trè senp. Legliz la konnen m. Epi lon, lon pye sal sot deyò al vin pa menm konnen. Li gen konbyen? Epi kout, epi fò swe a kout bagèt, kout klavye, fò swe. W ap pran, w vole, w ranpli. E Bondye pa resevwa anyen. Bib la di yon bagay nou pa ka kontrekare l. Men mwen konnen, m konnen m la. Bib la di yon pwofèt pa janm